kijan w ap pran sa, men l enpòtan fò m di w sa. Mwen gen pou m ale nan yon lòt peyi, pou m al chache lavi, e m ap lese w isit, men mwen pa vle w panse ke mwen ap bliye w lè m rive. Hi, salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen, non pa m se Francelle Montepoul. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne. Pataje l avèk zanmi yo, envite yo fè menm jan an. Se meyè fason ou kapab sipòte m si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Kite yon pous ble epi kite avi pa w nan kòmantè, sa ap fè m anpil plezi. Sijè m pote pou ou jodi a, li pale konsènan de relasyon long distans. Fanm nan yon bò, nèg la yon bò. Ann al tande kòman sa ye. Se fòs ak kouraj pou n genyen, pou n konbat, pou n lite. Mwen konnen w renmen m, pa gen manti nan sa. Men gon pwovèb ki di, loin des yeux, loin du cœur. Mwen kontan pou ou, men mwen trè tris pou mwen. Ay, ok. Ann al tande sa. Gen yon seri de moun ki renmen ansanm. Yo gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, pou ne pa egzajere, ale twò lwen. Epi, feeling nan se kisa l ye? Lè nèg la antre, epi sa l fè li desann nan gwo otèl, lwe gwo machin, fè gwo anbyans, lwe twoubadou, yon seri de bagay, fè bèl tab, pil byè tonbe, pil kòb depanse, yon pakèt bagay ki fèt, ok. Bon, tout bagay sa yo k ap fèt la, se kòb k ap depanse. Ou konprann sa m di w? Donk, moun sa, ase souvan ou wè li debake nan peryòd kanaval, fèt jele, ban m wè kisa k gen ankò. Kèlkeswa mwa desanm, ou konprann sa m di w? Depi l tande fèt la Ayiti, w ap wè l antre, vin nan festival lakay li. Apre sa, ou pa bezwen etone w ap wè menm moun sa a, li pran yon biyè, li tounen kote l te soti a pou l al kontinye viv lavi l. Epi fanm sa a, li menm bò kote pa l, kisa l fè? Li chita l ap tann mari l. Yo gen yon dal tan ansanm, yo pa janm gen yon pwojè davni. Yo pa gen pitit, yo pa marye, yo pa gen anyen y ap fè ansanm ditou, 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 ditou. Se sèlman yon relasyon show off y ap mennen. Pafwa ou menm ki tou pre yo konn ap poze tèt ou kesyon, ou konn di dat m wè moun sa yo ansanm men finalman se kisa y ap regle? Ou pa konnen. Mwen menm konsèy mwen pote jodi a, ni bò kot fanm nan ni bò kot gason an. Si ou avèk yon moun, ou nan vi moun nan, donk ou di l, ou fè l konnen ke w nan vi l, ou ansanm avèk li, epi ou pran malèt ou, vwayaje w ale. M ka konprann lamizè gen dwa separe nou. E ekonomikman palan, ou pa t ka reponn a bezwen fanmiy lan, ou oblije, ou leve, ou al yon lòt kote. Swa pou fanm nan, pafwa se fanm nan ki konn leve li soti, pafwa se gason an tou ki konn leve li soti. Li kite dèyè. Donk, e si nan tèt ou, ou santi sa p ap ka mache lè w fin rive kote w rive a, ou santi sa p ap ka mache, libere ti malerèz la oubyen libere ti malere a li menm pou l kapab fè vi pa l. Paske moun nan li kwè nan ou, moun nan konte sou ou, li konnen li gen yon moun ki pa la, yon bon lè n ap reyini. Men nan tèt pa w, ou pa wè l konsa. Nan tèt pa w, ou mete l la kòm yon moun pou jwe second rôle. Ou konprann sa m di w? Donk, e ou konnen trè byen ou p ap marye avè l, ou konnen trè byen ou p ap fè pitit avè l, ou konnen trè byen ou p ap janm antre l tou, mete l anba vant ou pou l viv ansanm avèk ou. But ou lage l nan galèt la la, l ap galope. Ou konprann sa m di w? Chak lè w gen bezwen, ou antre Ayiti, ou vin pase bèl moman avè l, apre sa ou repran biyè w, epi lavi kontinye. Li still kontinye nan ti vi mizerab li, epi ou menm ou still kontinye bò kote pa w. Ou konprann sa m di w? Donk, konsèy la maten, e jodi a se kisa l ye? Se Si w santi w p ap ret ak moun nan, ba l verite, pale ansanm avèk li. Di bon finalman, mwen m rive lòt bò a, m vin kwaze yon lòt moun, sa mache antre mwen menm avè l pi byen ke ou menm avè m. Donk, si toutfwa w jwenn yon moun tou ou menm, ou ka fè lawout, fè lawout. Oke? Paske, sa k fè mwen m di w sa, se paske nou konnen kòman sistèm Ayiti a ye. Lè moun al ka dyab la l manje w, lè sa w p ap di li manje w non. E ou k manje pwòp tèt ou. Paske se ou k te kenbe l la pandan 4 an, pandan 5 an, ou pa janm gon bagay w ap regle ansanm avèk li, bon depi yon bon lè konsa li menm li gen espwa, tande l tande w marye. Oubyen lè l ap gade sou Facebook, sou rezo sosyo, li wè w an fami. Donk lè sa si raj, kòlè, jalouzi melanje ansanm, li fè l al fè w yon mal, ou p ap di se li k fè w mal la, se ou k fè tèt ou mal. Mwen pa rete lontan, se te konsèy sa m te pote pou ou. Se te zanmi w Francin Nontepoul, n ap kwaze nan yon lòt ti videyo si Papa Bondye prete nou lavi. Yo di lanmou pèdi memwa depi li vwayaje nan peyi ki byen lwen. Long distans se pa. rezon pou tout relasyon.